Nan jou pase yo, yon jèn ayisyen pèdi lavi l nan peyi Chili, espesyalman vil Concepción. Jèn ayisyen sa se Patrick Augustin, yon jèn ki fè komès kote ke li t ap vann nan yon mache. Yon chilyen arive mande l yon sigarèt, men l pa t gen pa t bay chilyen an sigarèt sa. Se sa ki pral koz chilyen an ta rale kouto, li ba l plizyè kout kouto, kote ke li prale nan lè yo prale lopital ansanm avè l, li pèdi lavi l. N ap raple w ke se pa sèl Patrick Augustin ki pèdi lavi l nan sikonstans sa, si nou sonje, nou kapab pale tou de Michel Lenel ki t ap viv nan La Granja, nou ka pale tou de Jean Rico ki t ap viv nan rejyon metwopolitèn nan, avèk plizyè lòt ankò ki pèdi lavi yo. Ebyen, nan menm okazyon sa a, Hola Migrante ki nan vil Temuco ki te soti jou dimanch 21 me, jou dimanch 21 jen an pou al fè yon vizit nan mache Pinto pou fè yon ti dyalòg ansanm avèk medam k ap vann nan mache yo, ke nou konnen plizyè fwa yo konn gen ti pwoblèm ansanm avèk kèk chilyen, chilyèn nan mache a. Pa bliye ke nan peyi Chili genyen yon gwoup moun, yon gwoup chilyen, gwoup moun sa yo se ansanm de choros, e choros yo se de moun ki sèlman viv sou lagrabay, se de moun k ap mande e an menm tan yo mande w ou pa ba yo, yo prèt pou yo fè kabal ansanm avè w. E Hola Migrante te ale pou te pote yon soutyen bay medam sa yo, fè dyalòg, dyaloge ansanm avè yo e envite yo pou yo pran plis pridans ansanm avèk moun sa yo. E n ap envite w ann tande kèk konsèy tou medam yo te voye bay kèk konpatriyòt ayisyen ki nan menm sitiyasyon ansanm avè yo, ki pa nan travay men ki ap vann nan kèk mache. Kòman sa ye ansanm avè yo nan mache a, ansanm avèk chilyen yo? Bon, dèfwa yo byen, dèfwa tou yo mal, yo rele chèf pou ou, yo pa, a dèfwa yo meprize w, yo jete komès la, ou konnen, depi w vin chache lavi, ou sètoblije rantre nan lòd yo. Ou konprann sa m vle di w la? Ou sètoblije nan lòd yo paske imajine w, ou vin chache lavi, si peyi w te bon se pa la pou w ta vini. Ou konprann sa m di w la? Se pa la pou w ta vini, reziye w. Tout sa yo fè w, w aksepte l nan sans sa. Ok. Enben ok, pa gen pwoblèm. Bueno, alò, jodi a nou nan mache Pinto. E nan mache Pinto kote ki gen anpil ayisyen e ki fè komès ladan l, men anpil nan ayisyen sa yo, yo ap fè komès, men komès yo pa legal. Men, jodi a, objektif nou nan mache a, se jis pou nou wè kijan nou kapab sansibilize e fè yon ti pale ansanm avèk jèn ayisyen sa yo ki ap fè komès nan mache a, ki pa legal, pou nou wè kijan nou kapab sansibilize yo e fè yon lòt bagay ki vrèman, vrèman enpòtan sou kesyon pridans, paske sitou sa k fin pase nan Concepción nan, pou ou menm ki pa t konnen l, kote ke nan Concepción genyen yon jèn ayisyen ki ap fè komès konsa tou, ki jis pandan l ap vann yon chilyen mande l yon sigarèt li pa ba li l, e anfen, m pa ka, m tèlman santi sa dwòl, m pa ka repete l. Chilyen an pa pè l pa krent, li rale yon kouto, li ba l nenpòt 3 kout kouto, li touye l sou plas. M panse ke jodi a, li te vrèman enpòtan pou m fè yon pale ansanm avèk tout jèn ayisyèn, pèsonay, bon, m pa ap di pèsonay, tout ayisyen, ayisyèn k ap vann nan mache a, yon sans pou nou mobilize yo, sansibilize yo, e fè yon apèl a la pridans ansanm avèk chilyen yo, paske nou konnen nan Chili, ayisyen yo sitou, yo manke jwenn ankadreman pa rapò a gouvènman chilyen an, ki pa ba yo yon respè ki ase e ki pa konprann yo. Lefètke moun nan vin nan peyi a, men moun nan pa gen travay. Pandan ke moun nan pa gen travay, men kantmenm fò l fè yon bagay pou l peye kay li. Men ou wè ke genyen de tretman ki pa ale byen. Alò, jodi a la nou ansanm avèk yon dam, pa bliye ke nou di w ke pa gen moun k ap wè vizaj pesonn, ok, se sa l ye, pa gen moun k ap wè vizaj pesonn nan travay n ap fè ya. Pesonn moun p ap ka wè vizaj pesonn, w ap wè pwomès, w ap wè lòt moun, men ak moun n ap pale a, ou p ap ka wè l, jis pou yon mwayen de pwoteksyon, pou yon mwayen de, pou pa, pou pèsonalite moun nan, ou p ap wè l. Bèl madanm, gwo madanm, kòman w ye? Mwen byen wi. Sa k pase menm? Mwen byen, ou konnen. Enben, byen, m wè w byen wi, men m pa konnen m wè w byen sou kò w. Èske nan tout kò, èske nan mantalman, èske e vrèman ou byen vre? Vrèman, m pa byen. M pa byen. Sa k pase? Kote n ap mal viv nan Chili, kote m esplike w n ap mal viv, kote nou tande frè nou ap mouri, sè nou ap mouri, li pa bon pou nou ditou. E m panse kantmenm ou gen enfòmasyon an, nou te pale de li, kòman w santi sa antanke yon machann, menm jan avèk jèn ayisyen sa ki mouri nan sitiyasyon sa a? Sa fè m mal anpil, sa vrèman, vrèman, vrèman fè m mal. E depi avanyè, m fin tande sa, m te vini nan mache a tou. M pale avèk medam yo, m di yo pote atansyon e pa tèlman fokis sou moun yo, menm lè y ap pale avè nou, y ap bay blag avè nou, pa tèlman, ou konprann, pale avè yo paske yo trèt, yo ipokrit, ou konprann sa m di w la, m pa vle pou y al nan pale avè yo menm pou yo viktim. Ok. Alò sa se yon, m kapab di, sa se konsèy, se dyalòg pa w e ou te fè ansanm avèk medam yo. Alò, mwen menm m pa pral site non moun k ap pale ansanm avè m nan, men se yon moun, e li pa t ap gen pwoblèm tou pou m te bay wè vizaj li. Men, menm jis kite sa, m pa bezwen bay wè vizaj li. N ap wè vizaj li, men nan yon lòt okazyon. E se yon moun ki trè rekonèt nan mache a, aprè li menm, e yo de a, m konnen ki pli pi. Vyera. Ki pi vyera nan mache a la. E m panse ke konsèy sa a ou pote pou moun yo, li vrèman bon. E m panse ke tout Ayisyen, Ayisyèn ki nan peyi Chili, e ki ap fè komès nan stil sa a, ki pa gen yon pèmisyon, e an menm tan tou, kit ou te gen pèmisyon, pa bliye Chilyen yo. Eskize w, konn sa k te pase m deja. Non, egzakteman, menm moun sa a, pa bliye ke lòt jou m te fè yon emisyon, m te di nou, e gen yon madanm nan mache a ke yo te pran komès li, prèske 200 mil pèso komès yo te pran yo, yo jete yo. Alò, jodi a la, li kontinye toujou, men, paske premyèman, moun nan p ap travay. Eskize, kontinye a yon kè sote. Paske ou pa viv vrèman. Ou pa asire. Ou konprann? E ou gon moun t ap peye. Kanmenm. Ou konprann? Ou gon moun t ap peye tou sa, ki vrèman, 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 vrèman di. Ok. E m panse ke li vrèman enpòtan pou nou fè apèl a la pridans a kominote ayisyèn nan k ap viv nan Chili, espesyalman moun k ap fè komès yo, moun ki nan lari yo k ap fè komès, paske nòmalman si w pa gen travay, se nòmal fòk ou fè yon bagay pou viv. M panse la a, m rive nan pwen pou m te, nan limit pou m te rive a, pou m te rankontre ansanm avèk moun sa, malgre m pa t gen posibilite pou m te rele l, men m panse li vrèman, vrèman enpòtan. E jis avan nou ale, ki dènye bagay ou ta kab genyen e pou tout Ayisyen yo k ap vann konsa? Ki sa yo kapab fè? Èske ou ta renmen gen yon tèt ansanm kote ke nou menm nou kapab òganize nou pou n prezante a, pa egzanp, si nan Temuco w ye, nou fè yon òganizasyon, ok, nou fè yon gwoup, nou al prezante yon doleyans bay minisipalidad pou yo wè kijan yo ka ede nou, fè nou jwenn yon plas, fè nou jwenn yon kote pou nou fè biznis oubyen pou nou fè sa n ap fè a, paske nou pa ka rete nan vann ilegal tout lasent jounen. Kisa l t ap ye? Egzakteman. Men sa l t ap ye. Premye, bon, pa premye, paske nou te pale deja. Mwen mande eskiz kanmenm. M remèsye w avèk ou menm ki te vini la premye fwa, ki pale avè nou. E sa w vin tande a la, ou vini ankò, vini fè pou nou pote anpil atansyon avèk, ou konprann, avèk nou, pou nou pote atansyon avèk chilyen yo, avèk tou sa. Dja, men sa nou bezwen. Nou bezwen yon komite pou nou fòme jodi a deja, pou nou ale, pou nou pa pou yon gran tèt, pou egzanp, ou menm, ou konprann, pou w ale pou w pale, pou w mande si nou pa ka jwenn yon plas, ou konprann, menm lè nou ta peye, sa pa t ap anyen, ou konprann, ki pa t ap anyen, pou nou ka jwenn yon plas pou nou kanpe, pou nou vann, paske nou gen pitit, nou gen fanmi, tout moun sa yo chè yo la, tout moun sa yo fòk nou ede yo, ou konprann, nou gen yon sans, nou gen yon responsablite, ou konprann sa m di w la, fòk nou bagay, se sa nou bezwen, nou bezwen yon èd. Ok, sa vle di si gen yon moun, si gen yon moun, yon Ayisyen nan Temuco a, Si gen yon Ayisyen nan Temuco a, non se moun mande a si yo ka vann ba li. E si gen yon Ayisyen nan, si gen yon Ayisyen nan Temuco a, ki kapab antre an kont, ki kapab vin nan mache a la tou, menm jan m vini la, pou pale ansanm avè nou, pou wè kijan yo kapab ede nou, gwoupe nou. Malgre nou pa ban nou bagay, men jis yon pèl miso pou yo ban nou. kote ke nou menm, nou gen posibilite, nou menm, chak mwa oubyen chak ane, nou kapab peye kontribisyon, li pa yon pwoblèm pou nou. Non, li pa yon pwoblèm pou nou, se sa nou bezwen. Se sa nou bezwen paske pou nou viv alèz. Imajine twa, gen yon demwazèl la, yo pran bagay li nenpòt 3 fwa nan yon mwa. Nan yon mwa, yo pran bagay li nenpòt 3 fwa. 3 fwa. E se lajan e pran E pa egzanp, si w ta fè yon evalyasyon e pandan 3 fwa sa, èske nan konbyen kòb ou ka evalye e sa yo pran pou li a yo rive? Li pèdi anpil. Li pèdi anpil. Si, paske, ban m di w, li pèdi anpil. Li pèdi anpil. Non sèlman l pèdi, e mwen menm tou m pèdi. Yo te pran ansanm avè m, apre sa ankò yo vin repran ankò, yo pran, yo repran ankò e avanyè la. Ou konprann? Li pèdi anpil. An 3 fwa sa l pèdi. Ebyen, pa gen pwoblèm, nou di w mèsi lefètke w te deside pataje, e kijan m kapab di, pataje emosyon w, pataje sa ki anndan w ansanm avèk nou, e an menm tan tou, lanse yon apèl a la pridans a kominote ayisyèn nan, nan tout, tout, tout Chili an jeneral, pa sèlman nan vil Temuco, pa sèlman nan Concepción, pa sèlman nan Santiago, men tout kote, espesyalman jèn nan k ap fè komès nan sans sa. Ebyen ok, mèsi, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, m remèsye w tou, mèsi. Pa gen pwoblèm. Dakò, tchaw. Bueno, e la, ou wè la, se ansanm de moun sa yo. Sa yo se yo menm ki tcholos yo. Sa vle di se la, jodi a m panse ke travay la, e m pa di travay la fèt a 100 pou 100, men, e kanmenm, nou fè yon bèl motivasyon ansanm avèk medam ayisyèn yo, e jodi a, e k ap vann nan mache a, nan Felia Pinto. Kote ke nou te vin fè yon ti pale ansanm avè yo pou nou fè yon apèl a la pridans ansanm avè yo, paske e nan Temuco a la sitou, e pa konn, nou poko resevwa jan de tretman sa yo, kote ke ki gen moun sa yo k ap pran kout kouto, y ap tire ak zam, y ap bagay, men, e pa egzanp, e nan Santiago, epi nan Concepción, lòtrejou, kote ke gen yon Ayisyen ki pèdi lavi l mal nan sans sa. Alò, se rezon sa a ki fè nou te la a jodi a pou nou te fè yon ti pale ansanm avèk medam yo. Alò la, me la se tcholos yo n ap moutre w la. Ok, la se mesye yo. M panse ke la nou wè mache a, e gen anpil medam, nou pale avè yo ki konprann. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou, pou m te prezante nou ti repòtaj sa a sou kesyon moun ayisyèn k ap viktim nan sans sa a nan mache yo. Epi m panse ke motivasyon sa a epi medam yo ki pale an, li vrèman, vrèman enpòtan. E n ap mande nou kontinye fè pridans. Se te Nelson Lifèt, zanmi pa nou. Hora Migrante, la hora para.